Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Kalouti nan kay la, mwen tounen back ak yon new video pou nou. Nan video jodi a, sa m vin fè? So, mwen vin fè yon ti pale, pote kèk konsèy pou jèn nou yo, pou zanmi nou yo, pou fanmi nou yo, epi prezante nou kèk pwodui, e pale nou tou de pwodui ke mwen genyen ki an pèspektiv trè byento k ap deyò. Oh krik! So guys, m wè nou manke sipòte m, m pa konn sa k pase, nou pa sipòte m ditou hein. Poukisa nou lage m konsa hein? Kisa m fè nou pou nou lage m konsa? So m vrèman dezole pou tout tan ke nou fè nou pa wè m, se paske mwen te malad guys. Jan nou wè figi m byen fre, byen bèl la, ebyen mwen leve anba maladi. So, mwen soti nan bwote, m soti nan bwote, konprann, m soti nan bwote, bagay sa yo, fatig, epi apèn ke m gon mwa nan kay la, mwen vin malad. Mwen vin malad paske mwen fè konstipasyon, m gen pwoblèm pou m al alasèl. So, akoz de sa, m te malad, bagay la pran m nan travay. M te oblije kite travay vin lakay pou m ka al lopital. Okontrè, yè, mwen soti nan follow up, m sot lopital yè. M gen randevou ankò apre yon semèn. So anyway, nou ka wè figi a bèl men se pa sante ki genyen vre, sitou nap viv nan yon mond tèt anba, yon mond pwoblèm, chak jou ou tande yon bagay ki fè ke ou pa santiw byen ki aji sou ou. E sak fè li bon pou gen tout nanm ou, tout tèt ou la, sinon wap fou pou tèlman wap tande bagay kap pase nan mond sa. Bagay yo tèlman bay pwoblèm, yo tèlman fè reflechi, yo tèlman bay a panse. Son bagay tèt chaje mezanmi. Mes amours, kòman nou ye? Kijan nou ye? Èske nou te pase yon bon moman pandan ke nou pat wèm nan? Kòman sa te ye? En reponn mwen nan kòmantè lan pou nou dim èske nou byen, èske fanmi lan byen, èske tout moun ok? So mwen espere tout moun ok, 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 ti pous, ti pous, ti pous. So, pa bliye, Video sa map fèl pou nou mes amours ok please pa bliye banm yon like ok banm yon like epi ou menm ki poko abòne sa wap tann abòne ak chanèl mwen an paske mwen bezwen ou abòne avèm poutèt lèm lage yon video pou ka jwenn ni ok krik so jodi a de kisa nou vin pale nou vin pale de jèn fi nou yo ki lage tèt yo kòmsi m ta diw ke Yo dezespere, yo pa ka jwenn, konprann, pa gen lavi, lavi fini. Non! Lavi pap janm fini pou nou menm fanm. Ou pa tande kisa chante Beken nan di w? Fanm se kajou. Ok? Fanm se kajou. So, si ke fanm se kajou, ou pa mal pou repare. Ou mèt te gen konbyen laj ou genyen an, ou pa mal pou repare. So, pa kite gason pase w anba pye. Pa kite gason pran w pou twal pye ok. Se ou menm ki pou chache valè w pou fè gason respekte w. Ou gen valè w devan mari w. Ou gen valè w devan w mennaj. Pa kite gason ap fè w tounen twal pye. Pa bliye, lè Bondye nan kreyasyon, Bondye te fin kreye gason, li wè gason pa t ap ka ret pou kont li, li kreye w pou gason. Ou se yon chouchou. Depi w ta pran yon gason, ou wè l ap derespekte w, l ap di w vye mo sal ki pa sanble w, fò w al chita pou reflechi, pou di kèt, èske nèg sa renmen m oubyen l pa renmen m? Paske ban m di w byen, nan bon lojik, ou menm ki fanm lè w ap chwazi, ou sipoze ka chwazi yon moun, yon moun ou konnen k ap respekte w, k ap ba w valè. Li de menm pou gason an tou wi. Lè w ap chwazi yon fanm, fò w chwazi yon fanm ki ka ba w valè, yon fanm ki ka respekte w. Gen de pawòl ou yon fanm di w, gen de mo sal ou yon fanm di w, fò w reflechi pou wè si w marye ak fanm sa, èske w pral gen yon bèl vi? Si w marye ak gason sa, èske w pral gen yon bèl vi? Ok, gen tout sa ladann. Paske ou p ap renmen ak moun nan paske moun nan gen lajan, moun nan rich, li ka ede w, li ka okipe w. Kot respè w ye? Kot valè w ye? Hein? Kot valè w ye mezanmi? Antoulèka mezanmi, mes amours, mesdames, messieurs, li lè li tan pou nou chanje bagay yo. Kesyon ke nou pran yon madanm nou pa respekte l, n ap rantre nan manman l, n ap di l tout vye mo sal ki genyen. Konprann, vye mo sal sa yo pa bon. On moun ou renmen ou pa ka ap di l nenpòt mo. Mwen menm otomatikman yon nèg ta di m yon mo, m ap gentan wè w pa renmen m, ou pa bezwen m, m jete m, m p ap rete m prale ok. So, konsèy mwen pou nou jodi a mes amours, konnen mezi pye w ok, pa foure kò anba moun ki twòp pou ou, pa foure kò anba fi ki twòp pou ou, pa foure kò anba gason ki twòp pou ou, demen si Dye ve pou w pa pase move moman. Demen si Dye ve, ou pral pase yon move moman. Si ou pa chwazi byen, ou pral pase yon move moman ok. So m pa ta renmen sa rive nou guys. Ou menm gason lè w ap chwazi, chwazi yon fi ou konnen ki mezi pye w de fason aske demen si Dye ve pou pa pase move moman. Ou menm fanm tou, lè w ap chwazi, chwazi mezi pye w, pa mete soulye ki twò long pou ou, demen si Dye ve pou pa pase move moman, ok? Paske ou sipoze pran yon nèg ki respekte paran w, ki respekte w. Ou pa sipoze pran yon nèg k ap rantre nan manman w, k ap di, oh, m wè manman w ap rele m toutan, manman w genlè bezwen m pou, manman w genlè bezwen m pou nonm ni. Yon nèg di yon bagay konsa, ou bezwen nèg sa a? Hein? Ou bezwen nèg sa a? Di m si w bezwen l. So, n ap chanje sijè, oh krik! So, mes amours, nou konnen m gen pwodui, ok? Mwen nou pa ankouraje m, ankouraje m avèk pwodui yo. Sa se pomad la. Nou konnen pomad la se bon bagay. Nou wè cheve m? Nou pa wè longè cheve m? Nou pa wè? Men longè cheve m wi. Cheve m pouse wi mes amours. Nou pa wè longè cheve m? Nou pa wè? Hein? Men longè cheve yo wi. Nou wè longè yo? Yo pouse. M jis poko vle penyen. Nou wè? Men cheve yo, ok? Men cheve yo. Se mwen menm ki poko bagay. Nou wè men cheve yo. So, m pap fè videyo a twò long. Pa bliye men pomad la. Pase, ekri m sou 862 899 21 81. Mwen gen tout kalite bon lwil pou nou. Lwil sa se Hair Growth Plus. Sa se jenjanm nan mes amours. Non sa se pèsi a. Pèsi a mes amours. Mwen gen jenjanm wi, men m poko mete lebol sou yo. Men jenjanm nan nou wè. Jenjanm nan poko gen lebol. Epi, jenjanm nan genyen fenugrec ladan l. Mezanmi, yon trè bon lwil k ap ede w ak pwoblèm cheve. Lwil po yo mes amours. Ou wè lwil po sa? Ayayay, lwil po sa son lwil po ekstraòdinè. Li bon pou bouton, li bon pou tach, epi l ap eklèsi w, l ap fè w bèl. Pa bliye vin order lwil po a nan men m ou p ap regrèt, ok? So, guys, ede m, sipòte m, nou youn sipòte lòt, nou youn ede lòt, nou youn bay lòt love la, paske son fanmi nou ye. Pa bliye nou se Ayisyen. M pa di nou pa sipòte lòt moun, men lè w sipòte Ayisyen parèy ou, Se yon siksè total li ye. Se yon kè kontan total paske w ap santi w fyè pa le fè ke ou sipòte Ayisyen parèy ou. An nou youn met men nan lòt pou Ayiti ka avanse. Pou nou ka fè avan. Paske lè w sipòte m, li bon pou mwen. Lè m sipòte yon grenn moun Ayiti tou, li bon pou li. So, se konsa bagay la ye. Youn ede lòt, youn met men nan lòt, youn bay lòt le bra. Se te Kalouti. Pa bliye like, abòne, epi gade kite yon kòmantè pou mwen anba, ok? M di nou mèsi bokou pou pasyans nou. Pòte nou byen. A la pwochèn. Bye bye.